M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. Bawon Laplèn, Bakiyè, sanpè vapè, grenn nan mouda. E, ok, m tande yon ti jounalis, djòl santi, ti jounalis 5 dola, k ap ranste. E mwen t vin reponn misye, m pa byen konn kòman w rele. Ti manje kaka ki konn ap di sa ka rasanble, rasanble a. Bon m di w bagay, m tande w di kòmsi ou ye Kris la ki pou ta pran konsyans. E Kris la ki pou ta pran konsyans k ap di pèp la, sesi, sela, sela, ba tèt langyèt. Bon m di w grenn bagay, pa gen moun ki pa fè nan peyi sa. Yeah. Pa gen okenn moun ki pa fè non frè. Mwen kòmsi nou nap pran pòz nou, nou pa fè, nou dis nou dat, pa gen vòlè pase nou. Sa w wè nap fè a la, si nou pa pale de Krisla, nou pa pale de Izo, nou pa pale de Golwa, nou pa pale de Christy Lapli, nou pa manje de grenn kaka mesye. A e kòmsi gen nèg ki pap pale avè nou, mwen map pale avè nou. Ou wè sa m di w la, ou pa wè gen de lè w pa gen enfòmasyon, wap radote mwen t ba w enfòmasyon. M di w sa t rasanble, rasanble tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay nan boul langyèt manman w. Enhen. Men frè, menm nèg a vès yo wè la, yo fè tou wi chèf. Sa ka rive jounen jodi a la, nou pa pale, gen bagay nou pa pale, yeah. E pa gen nèg ki pa fè non, si nou t ap di kòmsi e n ap pale de nèg ki fè. Yeah. Anpil pawòl t ap di. Ti manje kaka. Chache yon pil kaka avè pou fwote djòl ou. Afè w ap di yo wi, Kris la pa wont. Mesye pa gen moun ki pa fè. E bawon an di nou sa. Si nou pa asepte le pase, le pase. Ay tèt langyèt. Ay menm jan nou te vin a Salvadò, nou te vin a Kenya. O wi, bandi yo mèt kòmanse aranje yo, bandi yo kòmanse tèt sesi, tèt sela, tèt sela ba. Kout zozo a nan bouda nou pi di. Kounya la, kounya la, on peyi nan grangou, on peyi nan salte, on peyi nan tèt langyèt, kounya la w tande 40 milyon dola pral dèyè mèsenè. Poukisa nou pa envesti kòb sa Ayiti? Jèn k ap pede rele lamò 100 jou pou travay yo. Jèn k ap pede rele lamò 100 jou pou manyen zam yo, filozòf yo. Nou pa ede yo. Yeah. Pandan n ap reste a zòn ki poko gen bandi yo, sa n al fè ladan yo? N ap pale, o wi, bandi yo met pòs peyaj, yo met sesi, yo met sela, yo met sela ba. Yeah, nan boul langyèt manman w nou mete yo. Enhen, nou mete yo anndan manman w. E lapolis ki moutre nou met pòs peyaj. Uhmm. Pase nenpòt moun ki nan yon espas ki gen difikilte, si w pa gen 4, 5 mil dola, yon cha p ap vin pran w pou l travèse w. A e trafik yo fè avè yo. Yeah. Mwen menm pou m te met pòs peyaj pa m, se pandan lè nou moute lari a nou fè yon bagay, si gen 200 machin ap sot Malpas, Yeah, chèf yo fè yo peye a 3000 dola, chèf. Yeah. Mhm. Chak tèt machin a 3000 dola pou travèse. Gen de lè nou konn tiye chofè yo nan men yo, chofè yo konn pran bal nan men yo, yo menm yo vole. Mhm. Chofè yo vini ap pèdi lavi yo twò lèd. Yeah. Pandan mwen ap reste a la, pwopriyetè machin yo pa estomake tout estomake mwen ap estomake nan boul langyèt manman w la, m tande w ap reste, o wi pòs peyaj yo nou fè. Yeah, pòs peyaj pa nou yo, nou chwazi yon bagay nou fè avè yo pase pa gen koken. Mhm. Voye zo koko kalangyèt manman w pase kwadèboukè pou lè kouman kwadèboukè pwòp. E pa nan makout papa Legba nan 40 milyon dola, m pa gen nan menm ladann non. Yeah. Mhm. E menm pòs peyaj la ki pwòpte kwadèboukè. E menm pòs peyaj la lè yon malere, yon malerèz grangou kwadèboukè l tcheke lamò. E menm pòs peyaj la. On zanmi w, on patnè w, on fanmi w tou, tcheke lamò. Ay nou ranste konsa. Ok brother. Mhm. A fwa ap sal moun dò, pòs peyaj, pòs peyaj, pòs peyaj. Bon lapolis la gen pòs peyaj. Mhm. Yeah. Mwen menm met lameri m nan kwadèboukè, lameri m 40 moun ki pou pwòpte kwadèboukè a pè labouwèt. On ti kay poko janm ap fèt on jou pou on sòlda lamò al kanpe l pou di fò l peye non. Ti chen dè manman. Yeah. Men gwo lwa met moun kanaran ki pou pwòpte. On kay poko janm ap fèt pou gwo lwa di fò l bay 20, 30 mil dola non. Uhmm. Fò n wont mesye. Moun ap mache sou fatra, moun ap dòmi sou kaka, epi nou chita nou pran yon peyi n ap fè kapital politik avè l, mesye. Kòmsi gen moun ki pral pè nou la nan faz nou rive a la. Depi ki lè kòmsi nèg a zam konn pè moun, tout pè moun sa? Fò nou fè djòl santi nou pou nou di sa yo tou. E pa kòmsi chita chak jou sa t rasanble, rasanble, o wi tèl sesi, tèl sela, tèl sela ba. On nèg a zam, on nèg a zam gen 4 nèg mouri on kote l voye 50! Sa vle di nou t pou toujou pè mesye. E m toujou di nou sa nou pap janm ka renmen viv ansanm. Paske moun n ap rele nèg a zam jodi yo je yo twò kale mesye. Yeah. A e bawon laplèn ki vin ki vin reponn ou sa la. Si w gen yon lèt pou w fè wa fè l toujou mwen m fè w repons lan boul langyèt manman w toujou.